Zanmi entènòt nou yo, n ap di yon gwo bonjou, bonswa tout moun ki pral gade videyo sa. Pa bliye ou gon sèl devwa, se pataje, abòne, se yonn nan fason ou kapab ede platfòm nan rive pou pi devan. Jodi a ankò, gen gwo manifestasyon ki fèt andedan vil la. La nou twouve nou sou lari a kote n ap fè w viv kòman sa ye. Depi lòtrejou se kawotchou k ap brile epi pèp la tou mande ke yo p ap negosye toutan ke vil Okap pa tounen jan ke l te ye depi lontan. Ebyen, jodi a nou vin fon pale de vil Okap nou te konnen depi byen lontan. Kote ke nou te gen yon vil ki te rele la Perle des Antilles, jounen jodi a nou kapab di vil la tonbe nan yon sitiyasyon ki deplorab. Anpil moun pa ka konprann sa, anpil moun ap imajine pou ki rezon jounen jodi a vil la nan sitiyasyon sa. Ebyen nou menm daprè analiz ke nou fè, nou kapab di e pwoblèm vil Okap se pa sèlman otorite yo ki konsène, se nou tout nou kapab di ki konsène pwoblèm vil Okap. Nou gen yon vil, jounen jodi a, depi lapli tonbe, nou deja konnen ke e pwal gen gwo fatra, labou, zetriye ki desann. E m panse pwoblèm sa a, se yon pwoblèm, sa fè lontan ke n ap pale de li, pou otorite yo te kapab pran men yo pou yo rezoud. Ebyen, jounen jodi a, jan ke nou wè l la, jounen jodi a, bagay yo konplike. Sitou pou majistra vil Okap la ke tout moun kòmanse ap leve dèyè l. Ann tande sitwayen sa k ap pale. Ki etidye syans administrativ e de gouvènans lokal. Nou wè se enjis pou yon gouvènman Alix Didier Fils-Aimé ap maltrete pèp ayisyen an konsa. Lè nou gade eta peyi a, eta Kap Ayisyen, Eta jèn yo nan katye popilè yo, nou menm kòm jèn nou dekrete lapèmanans, nou mande depa Fils-Aimé nan tèt peyi a, depa majistra Gilbert nan tèt peyi a. E nou di, okenn otorite pa vin sipòte nèg sa yo k ap fè peyi a mal. Nou p ap sipòte yo. E nou mande yon lòt eta. Nou mande yon lòt eta, yon lòt vil Kap Ayisyen ki pwòp, kote ke elèv lekòl p ap retire soulye yo pou yo ka al lekòl, kote ke jèn inivèsitè yo kapab al lekòl, kote ke jèn nan katye popilè yo ka jwenn manje, ka jwenn sante, ka jwenn bon jan pwofesyonèl pou yo avanse. Nou menm, kòm jèn, nou di konsa pou majistra a bay talon l otomatik pou Alix Didier Fils-Aimé avèk tout minis tapajè yo, ebyen tapaj yon lòt kote, nou menm nou pa vle e nou mande pou yo ale. Mèsi. Mèsi la. Vwala zanmi entènot nou yo, nou sot tande yon sitwayen ki sot ap pale ki mande depa Alix Didier Fils-Aimé nan tèt peyi a. Ebyen nou pral fè nou koute yon lòt sitwayen ankò ki t ap bay avi pa l nan mikwo laprès. Sa depase konpetans an nou. E popilasyon k ap frape la. E ki sa k posib ki ta, sa ki ta sipoze fèt imedyatman pou rantre, pou kalme popilasyon an? Pou kalme popilasyon an, pou nèg yo bay demisyon yo, pou nou refè peyi an. Se yon peyi a refè a wi la. Nou pa ka aksepte lenakseptab. Pwen boul. Sa vle di ou panse demisyon an se li k solisyon an? Se demisyon pou nou refè peyi an. Nou tou kanpe peyi an pou nou fè yon lòt peyi. Pou nou bat, pou nou bat pou nou viv ansanm. Pase la nou pa ka mete nèg viv ansanm yo andeyò de sa k ap pase la a. Pase peyi a vin twouve li nan yon sitiyasyon kote ke nou pa ka aksepte linakseptab. Peyi a p ap dirije, peyi a p ap gouvène, moun yo livre a yo menm sèl. Nou pa ka kontinye aksepte linakseptab. An oken tan, an oken ka. Nou pa ka aksepte linakseptab. Peyi a p ap dirije, peyi a p ap gouvène, pèp la livre a li menm sèl, moun ap fè lajan nan boul figi a moun yo, nèg ap atake malere. Okap sal pase peny ti dan, qu'est-ce que ça veut dire? Li pa posib pou kontinye konsa. Nou remake popilasyon ap mande pou yo fè wout yo, daprè ou menm, èske fè wout la kapab kalme popilasyon an? Taboula raza ke ye. Dabò pa renmen bon, sa ki pi terib nan bagay lan, ou pa jwenn okenn lidè politik, swadizan lidè politik, ki akonpanye popilasyon nan sa k ap fèt la. Nou pa vle vekse pèsòn moun non, men ke li te PHTK, ke li te Lavalas, ke li te yo tout, se yon gwoup pati politik ki konfè tèt a yo, eskize m wi, anpil poupou, yo vle ba moun yo manje poupou. Nou pa ka kontinye manje poupou. Ou konprann? Men gade vil Okap. 2 minit lapli Okap enposib. Donk nou deside antre nan batay la epi n ap òganize pèp la. Sa k pou fèt la pou fèt taboula raza. Pa gen peyi ankò. Ke peyi a stope pou nou fè yon lòt peyi. Pwen boul. Mèsi. Sa nou mande, minis se pa boule pou yo vin boule kò, se pa plezi yo vin pran, ke nòmalman ke yo vini la pou mete Okap an chantye. Paske li pa posib, nou pa bezwen wout a beton, nou bezwen gen asfalt nan wout yo. Pou pèmèt ke lè nou menm nou peye taks nou jan nou mande la pou yo ban nou li. Paske jodi a la, yon nèg, lè yon nèg gen yon ti machin jodi a la, li met yon ti, li gen yon ti kawotchou. Kawotchou a pa ka fè 1 an. Pase li kraze, pase wout yo, pa gen wout vil Kap Ayisyen. Ni nan depatman an, se sa fè nou mande minis k ap vini yo la, si yo pa ka vin mete Okap an chantye, ke yo pa bezwen vini. Pase yo ta sipoze pran pase pa woulo konpresè a tou. Daprè ou menm antanke sitwayen, ki solisyon ou wè k ka pote andedan vil la pou dlo sispann anvayi vil la epi fatra? Enben, premye sa k ta sipoze fè se kire kanal yo, retire fatra yo e pèmèt ke jodi a la, pèmèt ke kanal yo ki gen konbyen de tan yo pa janm netwaye, fòk yo netwaye, kire kanal yo e pèmèt ke kote k pa gen kanal yo pa ka netwaye yo. E se ansanm de mèz sa pou pèmèt ke gen travay yo fè. SMGS, TPTC, lameri, yo gen obligasyon pou pèmèt ke pou vil la pwòp. Paske jodi a la sitwayen yo peye yo taks, yo sipoze sa fè nan taks ke yo pa ka jwenn sèvis se mobilizasyon yo sipoze kontinye. Gen moun ki fè konnen ke Regina konstwi sou kanal, epi APN tou konstwi sou kanal, e leta ayisyen pa vle manyen jan de bagay sa yo. E ou menm sa w ka di nan sa? Mwen menm se Nou gen yon mini, nou gen yon delege la ki reprezante egzekitif, reprezante gouvèneman an, li gen reskonsablite li tou. Nou gen direktè TPTC a, ke yo jwe ma, ke yo jwe reskonsablite yo pou yo debloke wout yo, pou pèmèt ke wout yo, pèmèt ke wout fèt. Kote yo mande dlo pa ka sikile a, ke yo kraze kay yo, gen de bagay pou ki fèt. Yo ta pa gen moun ki odesi de lalwa. Se leta a ki pa bon, se leta, se yon leta gang li ye, se yon leta visye, se yon leta vòlè, se yon leta vwayou. Jodi a si nou te gen yon leta ki t ap fè travay li, jodi a popilasyon pa t ap pran lari. Se sa fè nou di, nou pral pran yon kimba, yon bagay ban kenenpòt nèg k ap vin pran pòz fè lòbi pou gouvènman, ke popilasyon pran bay bwa kale. Sa vle di p ap gen negosyasyon pou nou antre lakay nou? Pa gen negosyasyon antre lakay. Toutotan pa gen Okap pa an chantye pou pèmèt ke wout fèt, gen kouran, e pèmèt ke lopital Jistinyen ouvè. Jodi a se ansanm de bagay sa yo n ap mande, paske se wout nou bezwen, se kouran nou bezwen, se lopital Jistinyen dwe ouvè. Gon sèten enstitisyon ki dwe ap fonksyone. Fòk lameri fè travay li. Toutotan sa yo pa fè, yo chanje 3 ti lawon sa yo. Epi tou gen de travay ki sipoze fèt. Mèsi. Nou sot tande de twa sitwayen ki t ap bay avi pa yo ki fè konnen ke si ke leta pa fon jan, mobilizasyon an manch long e gen sa ki fè konnen ke fòk ke yo ta retire e tout sistèm sa pou vil Okap, pou e pa sèlman vil Okap, pou peyi a mache. Ebyen, nou konnen kòman bagay yo ye deja, menm si yo ta retire majistra, mete majistra, si yo pa chèche solisyon k ap fè e fatra epi dlo sal ap koule andedan vil la, jan ke nou wè l la, l ap toujou rete konsa. Menm lè yo ta retire yon otorite, mete yon lòt otorite, si ke yo pa chèche yon bon solisyon pou stope bagay sa, m panse se pa retire otorite yo ki nesesè non, se met tèt ansanm pou nou wè kòman nou kapab chanje sitiyasyon vil la.